Anfòm? Bon, kòm e nan zòn nan w rete, ou konnen m pral kay demwazèl sa avèk li la, m pa konnen si l ap deranje w pou m ta bwè yon ti pou mwen, silvouplè. Pa gen pwoblèm non. W ap fè sa pou mwen? Ou konprann? Ou di m ap jwenn ou lòt la. M ap montre w kote pou m prale a epi w ap pote l pou mwen. Sa se, w ap achte pou 500 goud minit mwen tande. E nimewo a se 42 42 76 26. 42 42 76 26. Ya, vini m montre w kote pou, ya, 42 42 76 26. Ok? Ou wè la? Nan pòt sa m prale, ti pòt twòl sa. Ya, kounye a w ap vin mande m si minit lan vini, ok? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Ya. Dakò. Ya. Ou di m bon isi a, li m ka fè konfyans. Ou pa wè dat m rele l pou l pa janm vini? Lè fini w a di mwen ki bagay pa dat m konnen m rele l la. Ebyen, l ap vini kanmenm. Li pa ka pa vini. Ebyen l konnen mwen k ap mande pou li, li pa ka pa vini. Bon, e gason pa m li ye. Afè pa m Edou ye. Medam, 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 sa va? Èske nou si nou pa janm la? Nou pa janm la, non? Nou pa janm la, ah, ok. Oh, bonswa, kòman nou ye la? Oh, Edou, pitit gason m, kòman w ye menm? Gason m, chita non. Ou wè nou pa wè menm pè a. Ah, m wè sa wi, m wè w ban m kòd long. Ah, okipe m okipe konsa, ou konnen gen de bagay lè nèg ap regle, ou pa tèlman ka disponib, ou konprann? Tout sa ka lanse pou moun yo, ou ka vin lè w vle. Edou men Estè wi. Se sa mwen, kòman w ye menm Estè? Pale nan telefòn nan, m pa t vrèman tande sa w ap di yo. M oblije deplase rapid pou m vin jwenn ou paske depi w rele m, m konnen w bezwen m. Non, e sa, e sa ke tout lè m t ap di w bebe di w pa t janm tande a wi. Ah, m pa t ka tande telefòn non e se pi gwo pwoblèm m genyen lè telefòn nan ap fè m sa. Lè m pa ka tande lè w ap di m bebe. Chanje laj tou non. Edou, Estè, avanse pre Edou pou chita non. Ah, bagay sa. Gen lajan, se vre. Men m ap pèdi Daniela. M pèdi l wi. Nan pwen moun ki pou pran tout bagay sa non. Tout sa gentan pase. He! M pèdi Daniela wi. Pitit gason m, sa w ap pran menm? Di m sa w ap bwè non. Ah, ou mèt alèz wi pè a, m p ap bwè anyen. Ah monchè, ah, ou pa ka vin lakay mwen pou di m ou p ap pran anyen monchè, ou p ap pran anyen. Kòm se ou menm ou konnen m pa ka refize w, ou mèt achte nenpòt bagay pou mwen. Ou bwè byè? Wi mwen. Kòm m konnen kretyen w ye. Depi se ou menm pa gen pwoblèm. Enben oke. Zanmi m, m ap vini tande pitit gason m. M pral fè sèvis la pou ou. Pa gen pwoblèm pè a. Oke. Menm jan vòlò a te pran dènye grenn klou a pou l te sove zanmi an, konsa m te pran dènye grenn sa, m sove pitit mwen an tou. M pa kite l mouri, menm lè gen lajan m pa ka kite yo. Konsa yon nonm anvayi pitit yon moun? Koze mwen. Ale, papa. Li vle touye dwa mwen wi. M te di w vin lakay mwen, m pa di w lè m di w vini pou vini. Ou menm sa se isi ke pa anndan kay la konsa oh oh. Men M pa di w sa? Men si w rele m cheri fòk m vini. M te di w vini? Èske m te di w vini sou moun? M te di w vini? M pa di w pa met pye lakay mwen san m pa di w vini. Bon talè a la lè papa w la w byen pwòp avè m kounya la w gentan chanje Esther sa k pase w la? Ou menm ki pral konnen. M pa renmen moun sou moun non. Pran distans ou avè l. Bann papa m. E pa m ki te mete chèz. Bon Esther, m pa t panse se yon moun konsa w te ye non. Oh, oh. Vin la, Dani. Vin la. Mwen la, vin la. Kòman w ye? M la wi, jenòm. Nou anfòm la? Daniela se dyaspora sa? Dakò, dyaspora. W a chita, m la. Chita, m la. Isit fè anpil chalè. Pa ki chalè non. Anpil chalè isit, li fè chalè isit. Sitou ou menm ou tande dan w Wi, a. Se pa vre. Non, konnen nou ta fè ti pale anndan, men chalè a rèd. Non, andedan chalè a pi rèd, Daniela. Daniela, ou fre tou wi. Ou konnen, nan m ap jere sa m gen pou m friz kay la. Non, mwen ap jere sa. Mwen ap jere l nòmalman. M ap friz kay la. A bon? E pa ti nimewo telefòn nan. Genlè li pa, sa ka nou la. Kiyès ki eleman sa? Tou mete w klè epi. Papa m ki vle m avè w mwen m pa bezwen avè w. Menm lè m pa janm di jamè non mwen menm nan. Men la pwochèn fwa li posib. Ok? Enposib pou avè m? Epi tou ou wè lè w vin la, se avè m ou vini, pa vre? Papa m ki vle m avè w. Avè m ou vini e pa papa m. Si w bezwen a papa m ou ka toujou al a papa m men depi w vin la e sou dominasyon pou ye. Afè papa m k ap sesi k ap sela, m pa nan bagay konsa. Lè ou wè telefòn mwen nan men, lè ou mèt ale, ou mèt ale, de fwa m pral fè, ou wè telefòn mwen nan men wi. Bon papa w al achte yon bagay mwen M ap wè l, m ap wè l, sou moun m ap wè l, ou mèt ale, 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 m a di papa m. M a di papa m, m a ba l kò l, ou mèt ale. Bon vwayaj. Bon vwayaj, salye moun yo mwen. L ap vini wi, l ap vini wi. Ok, pa gen pwoblèm. Dèfwa nan peyi sa ou pa ka voye nenpòt moun al achte pou non. Ki moun nan pòt la? Ki moun k ap fè frape la? M vle pale moun nan pa dekoupe. Al gade kiyès pou m pa konnen. Fò m al wè wi. Alèkile moun isit sou moun. Ah, e li menm, e li menm, e li menm ki t achte papa la papa. Oh, ka fè l antre, e li menm wi. M gade m pliye bagay konsa tou. M pa Oh, minit lan antre. Oh, mèsi anpil. E li antre, minit lan antre. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Ah, men si w fini, ou mèt ale. Ebyen, ok. Ah, monchè, wè, monchè, ka kenbe l, monchè, pran l, monchè. Non, ah, monchè, pa fè m wont, monchè. Ou rann mwen sèvis la, monchè. Sa fè m konnen ti jèn ou ye, ou ka fè sa, monchè. Ou wè nou? Mesye a do pran li. Mesye a do pran li. Yon bon bagay ou pa pran. Ah, monchè. Si w pa pran l la, se nou fè wont tou wi. M pa moun zòn nan, dayè ke m pa menm konnen w menm. Ou fon gwo bagay la m pa konnen w. Ou fon gwo bagay la. Felisitasyon. Monchè kenbe la menm. E bon timoun wi li ye nan zòn. E sèl avè l Se li ki fè travay Daniela la. Se li ki fè travay Daniela pou nou. Ou konprann sa m di w la? Li konn nou sèvis tou? Wi, li rann nou sèvis. Ah, ok, sa fè l t ap pede gade nou lè l t ap pase a. Enben ok, pa gen pwoblèm. M ap vini wi. M ap vini. Enben an nou la, an nou la, an nou la. Nou mèt pale dyalòg nou. Enben ok. Mwen vini. Enben, pandan papa w deplase a la, fò n al fini paske e 3 grenn pou n ta. E 3 l ye, 2 nan sa ak yon lòt ti piti, e lòt la pi bagay tranble. Enben, kote l fè la? E a lòt la m sèvi lè malòt la gade m pa pè non, m pa pè mòn non. Enben, kote, kote? Chè, e m p ap ka kontinye sèvi non chè. Enben, n ap kite sa. N ap kite sa yon lòt lè. Enben, ok, demen si Dye ve, m al benyen. Bon, al koube do w pou. Ok. Kyèt mesye. Wè, tout lò m ap di w pran l lan, pran fòs, m peye je m, ou pa pran kòb la. M pa t gen djou pou m sa avèk li. Ou pa ka fè m sa. Ou konprann? Moun nan se travay li fè anvan pitit mwen, men ou menm ou menm ou pa ka desann pitit konsa. Ou konprann? Ou menm ou Ou pa mwen. Bon, kòb la m ap pote l remèt li. Ou konprann sa m di w la? Non, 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 m ap di l, pa okipe w. M ap fè yon jan pou m di l, ou yon jan deranje pou sa l fè a, men li mèt kenbe kòb la, mwen m gentan pale avèk ou, ou konprann. Ou konprann sa m di w la? Men pote kòb la ba li. Oh, misye tann mwen ba wi, ni Daniela wi. Men eskize, eskize Daniela, eskize. M p ap fè sa ankò. M ta swete ou pa janm. tan m betiz konsa ankò wi. Si m wè Jolo ap fè je w konsa menm. M di w sa. Wi, m di w konsa. Sa vle di ou p ap swiv mwen. Ebyen ok, m mèt ale wi. Dakò. Dakò, m p ap fè sa ankò. M espere ou pa fè l ankò. M gon ti kòb la, ba non. Ah, misye sa ale. Wè, sa e nan pòch mwen l vin rete. Se grav. Bon cheri, ou prale, pa vre? Ban m di w yon ti bagay, men poukisa ou jis vini, m panse ou t ap ban m yon ti tan omwen. Nou ta relax nou epi ou jis vini, ou jis pran kòb la epi ou di ou prale men kòman, poukisa? Ah cheri, pa di sa. Bon, si m gon pwoblèm, e pa avè w m adrese, e pa ou m adrese. M konprann cheri, m panse ou t ap ban m yon ti tan omwen. Non, enben cheri, sa m ye pou ou? Ou ap mande yon ti tan. Pa enkyete w tande cheri. Gade, m ap bat yon jou la pou m pase la, m ap fè 3 jou ansanm avè w. E menm yon semèn si w vle. M pa kwè, m pa wè sa yon ti tan pral fè pou ou. Ou konnen m yon ti jan prese, m gen yon machandiz m pral peye la. Se sa fè m p ap ka rete ansanm avè w tande cheri. Enben ok cheri. Dakò, pran swen tèt ou tande. Dakò. Mwen konprann tout sa w pral di m. E ou p ap pè di sa, ou mèt kwè m. M ap fè anpil sakrifis pou ou tou. Tout sa papa w fè, m ap asepte yo. Ou wè lè li manke ti bouzou, menm, ou wè kounya la, menm si l krache nan figi m, m ap pran tout, paske m renmen w anpil, Esther. Kwè m ak tout kè m cheri. Reziyen w cheri, yon jou sa ap fini. Bon cheri. Do! Pa sa ou, w ap pase la w pa menm gade la menm. Ou pa ban m bigòp la menm, sa gen menm. Bon bagay menm. Jiska demen. Anpil respè wi. Sa vre cheri, m se yon bon nèg ye. Bon gason. Se wè m di w cheri, bon bagay cheri. Yon kesyon cheri, men m pa fè moun konfyans, ou konn sa deja, m pa fè moun konfyans ak relasyon an. Non, m se yon bon gason. Sa m pral fè wi. Bèl papi a nou. Bèl papi a Depi m fè yon semèn menm lakay la l pa pase. Ah non! M pral lakay li. M pral fè l konnen kiyès ki rele Tracy a. M pral fè l konnen sa. Pou maten an, misye vin di m tande bagay menn. M sezi. E misye ki di m pa pwòp bat ou, bagay sa yo, misye ap esplike m bagay sa yo. Bon, m te voye misye al rele w, bagay pou m te ka fè yon ti pale avè w, bagay sa yo, misye di bay misyon an. Pa bay mwen misyon ban mwen cheri. Ok pa fè m konfyans. Kyèt mesye, mesye sa bay twòp, mesye twòp lòk. Kòmsi w te konnen. Sa w genyen? Avan m pale kot pitit fou la. Ah li lakay la, m kite l ap dòmi. Li lakay ou a? Wi, l ap dòmi. Fè l adwat. W ap soti sou yo dwat. Kiyès ki la? Avèk tèt djengdjeng ou pa vle wè a. Sa w di la? W ap wè pitit fou la. Esther wi, m kite l lakay la ap dòmi an wi. Li menm menm. Ou wè l dèyè a? Wi. E fil la pou achte mwen m kòmanse monte lè gen gwo van. Ou konprann? Ou wè ti vòlè a, m pran machin nan nan men l. Li pa menm mande m pou ki rezon menm, li pa janm vini. Se pa vre? Ebyen men sa w cheri, ou kwè misye a li menm li bezwen travay? Nou bal kamyonèt la pou l travay, se pa e kraze l kraze l. Non m pa gen pwoblèm a sa. Kounye a m ap pote machandiz met nan depo a. Ou konprann? Sè di m ap pran ti gason an la epi m fè l bote machandiz met nan depo a. E la koz l ap peye m konsa. Ou konprann? Ah cheri ayisyen. Kamyonèt dizèl on kòt nan men l. Epi li sa l bay la m pran, m pa janm regade kòb avè l. Epi l ap fè sa ankò. Ou fè byen Èske w konprann? Wi. Ah. Se vrèman konsa ou santi. Bagay tèt chaje. Bonswa wi Jonel. Eskize m si m deranje w. M konn abitye vin nan jaden deja men se te yon sèl fwa. Ou pa konn yon jenòm pa egzanp ki rele Edo ou ka montre m kay li silvouplè? M pa konnen konsa non. Li mens, li wo, li ti je klè. M pa konnen misye. Dakò, mèsi anpil. Esther! Oh, papa. Koute. Edou. Anben Edou sa menm li tout kote? Ala de koze papa. An an, ki bò w te ye la menm? Men manman w pa, ou te wè manman w deja? Hein? De nèg sa yo vin egare. Sa k gen la menm? Nou koze la menm? Kouman sa pran leson an? Hein? Ah ok. John konnen m di w pa met bay pye sa ankò. M fenk achte sandal Gucci an pou w retounen met tenis la ankò. Pou l jwe. Pou l ka jwe wi. Toujou nou mache choute l. Bwat bwat bagay la choute l. Pou l ka jwe. Franchman, John fè m pale pi rèd ke yon bebe 4 ans. Ah. Enben jwe non mèt. Pa fè kòd la non ankò. Ou konnen m pa konnen. Ah, m bliye bagay konsa vre. Wè ou menm John. Haa! Fon ti leve pye chyen, fon ti leve pye. Sa pase. John! Men kòd la. Ou mèt jwe kounye a. Kòman sa, sa gen la? M pa konnen non. Ah. Enben, m ap vini. An mwen si kawotchou machin sa yo gad la. Ki aksyon w fè la? Ki aksyon w fè la? Ey, ban m di w, e fò te gentan pran kòd la pou e. Ou ka di m ki bò ou prale la a? Kay Idou m prale wi papa. Kay Idou ou prale? Osinon defile mòd ou prale? Papa e pa ou menm maten an ki te pale avè m ki te di pou nou bare bagay yo e lakay li m prale konsa wi. Lakay li ou prale konsa? Wi. Esther, yon jenn gason ki legliz k ap sèvi Bondye, ou di m ou pral lakay li konsa. Enben, tanto ou pral tande l! Kòd telefòn nan. Monchè! Kòm, kòm m pa ka bat ou, kòm m pa. Epi w ap fin kore m, epi w ap griyen do mwen mwen ye? Wi monchè John. Ou fè byen. N ap bay blag sou do m. Hein? M ta gad kawotchou a la John. Jwèt la wi, John tèlman konn jwèt la sou telefòn nan. Wi monchè. E sa, e sa k fè l pa ka etidye lekòl la. Pitit papa l, ou konnen sa menm. Men li wè, li fè SS. Ou konnen sa menm, men la di mwen fò. Ya, la di mwen fò. Konn jwèt la. Ya. Sa e toulève wo epi toulève ra. E konsa l ye. Ou konprann? Sa ou konnen wi. Li vin la pa kite l pran anpil tan. Se pa li ki bay la tout sa avè l pral dèyè l, sa pase. M ap tou deplase wi. Hein? M ap tou sezi. Epi ou ka al konsa, ou bezwen sa w al vann nan la? M pral chanje bay pye a, m pral pran bay pye plat la. Tèt chaje. Ou ta fè ou mouri menn. Sa w gen avè l la? Papa, papa ou te di m pou m t al lakay li konsa pou m t al ba l cho pou nou te ka tou fè bagay yo? Men gon bagay tou, se vre e mwen k di w sa. Men Esther, yo di m sa mèt cheve djengdjeng nan w te ye wi, e sa k fè w wè m kouri m vin la wi, pou m gad sa w ap regle wi. Papa, ou sèl moun ki gen cheve djengdjeng nan peyi a, epi yon moun t ap mande enfòmasyon kay Edou a? Ehey! Papa, konnen m te kwè nan ou. Mwen mande pou kòd telefòn nan, kounye a m di l chaje, kounye a m pa bay. An ou di se kòd telefòn nan? Wi, ou mèt tèt frèt pa mwen, m pap bay kòd la. Mèt tèt frèt? Wi. Respè. Kote w se a? Mwen la mwen ale jwe a m di w. Ale ale, ale jwenn manmi. Tande, m la. Lè sa a mwen Daniela papa. Ou di m se kay Edou ou prale? Wi papa. Antoulèka, m ta swete lè w ale, gon bagay serye k fèt. Vle pa vle, fò doub si sa mouri nan ren wi. Antoulèka mwen menm, pa fè bouch mwen long. Sa salve manman w. Kè. Ti Dadou. Ah m pa byen avè w. Ah ou pran nanm mwen, ou fè maji mwen. Ah maji ou fè. M nan biznis la avè w m ap pase, m vin la men yon ti dlo m ap bwè m pa bwè dlo. M gentan lakay mwen cheri. Humm e vre? Piga piga myèl leve nan kay la non. Ou twò twò dous. Men m ap nan biznis la desi vle. Humm m te renmen sa cheri ah ti bagay piti. Konbyen kòb 5000 dola? Bon ou ta wè cheri ou genyen nan menw la. Jou a banm sèvis la ou bouke 25000, 25000 goud ayisyen yo di 5000 dola ah ah. Sa mache. Ou travay pou sa. Sa plis banm pwoblèm nan cheri lòt grenn lòt grenn bagay la map chache a m pa wèl la. E depo a m jwenn m pa jwenn lòt grenn nan bann ki E twa m te genyen vre, wi, twa m te genyen. M depoze yo menm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ok kòkòt. Gen semèn pase. W ap jwenn mwen, ya, m ap kite l pou ou. Alright baby, one one, love you, yeah. Tèt chaje. Ou konnen mwen non cheri. Pale fò, pale avè m cheri. Johnny sèl ou sèl ou mwen gen. Ou wè pou m ka ba w yon bòn edikasyon, mwen pa ko bezwen pitit pou w ka jwenn tout love ou. Tande wi, pou w ka jwenn tout love mwen dwe ba ou. Se sa k fè m poko bezwen pitit. M vle w alèz avè m. M wè w alèz plis avèk papa w ke mwen menm. Dayè pitit gason e pitit mwen ye wi. Pitit fi e pitit papa. Lòt semèn m ap fè pitit papa w la pou li wi. Men e pitit mwen ye, ou konn sa? Ban m di w ti bagay. Fòk ou alèz avèk manman w tande cheri. Ok, ou wè si w wè papa w ap fè m yon bagay ki pa mal, sipozisyon wi, se pou mwen pou ye. Ok? Pou mwen pou ye paske se mwen ki manman w, mwen k fè w. Ok, mwen menm avèk papa w nou fè w, men se mwen menm ki mwen menm avè w ki pase tout tan nou nan kay la, fòk ou alèz avè m tande. Ou tande sa m di w la John? Vin achte, pa gen kore. Achte. Ou tande cheri? Cheri! Cheri! Na? Wi. Vin pale w manmi. W ap fè travay dèyè a? Sa w kote pase? M ap gade sa. Pye kilòt sa. M pa pran jan l bay la non. Men pi gwo pwoblèm mwen genyen la, non sèlman la, bon kontan pa gen espas. Kabrit la gentan fè 2 ti kabrit, lòt la lage. M di bon wè sa li la avè l, lage. Sa m te mèt tiye l. Non mèt tiye l. Ou wè sa m di w la, pase m samdi m ap la, e n ap gen epi w ap wè jan sa la, ou wè, seriz la konn ap pèdi yo. Pwoblèm nan m pa gen tan pou yo, m pa gen tan pou yo. Gon moun k ap frape deja, ap frape lòt bò a, cheri gade non kiyès ki ap frape a. Wi. Kote la madanm te ye? Ma chérie, kòman w ye? Antre non, ti travay m ap fè wi. Kòman w ye la sè? Kòman w ye madanm? M pa pi mal non. Ah, m la. Bon. Sa w regle menm? Mete w alèz kon kay pou ou la. Pitit o, tande non. Sa w gen yon bèl konsa e pa m pa janm wè w Joana, sa pase m pa wè w la menm. Sa w konnen k pase la pitit ki fè w pa wè m gon rès machandiz, li pa vle vann kounya m oblije se Gonayiv. Gon kliyan k rele m Gonayiv la, m oblije al bay machandiz lan Gonayiv. M gen presantiman m di depi wè m pa wè w konnen bwase w ap bwase, ou konnen m renmen lè w ap bwase a. Oh pitit m pa ka ret chita non. M ta renmen se pou toujou ap bwase madanm. Paske w wè la, depi w ap bwase, gason ap gen respè pou ou. Ou pa wè mwen menm? M gen biznis mwen, bèl papi gen biznis li. Biznis mwen an m met moun travay ladan l. Li menm li gen biznis li. Sa vle di la m ap antre kòb. Si yon gason vin pran w la, l ap wè w ap bwase, w gen kòb, l ap vin jwenn w ak kòb. M renmen lè w ap bwase a. Li bèl wi, Gonayiv fè w byen wi. Oh, ou twouve sa? Ou bèl anpil wi madanm. An palan de sa pitit. Hey, m t anvi wè l. An palan de sa pitit, kot mari w? Li pa isi? Monchè Alan pitit, semèn nan la li ban mwen l. Annik li sot travay bonè, li fèmen biznis lan bonè, bonè, bonè. Sa k pase la k fè l fèmen biznis la bonè konsa? Kapab twòp fatig. Konnen wi, cheri. Non, m swaf wi. Ou pa ta ka tcheke yon bagay pou mwen pou m bwè? Sa w konn gen la pa gen kouran, yo pa bay kouran epi anplis sou bagay mwen yo gen pwoblèm frijidè m pa mache non. Enben w ap tcheke sa deyò mwen. Non pa enkyè w, bon m al achte l pou w, m ap achte l ak kòb mwen cheri. M k ap ba w kòb wi. Pa gen pwoblèm cheri, bon pran kòb. Sa bon pou mwen, cheri, mwen, Dakò. Dakò. Tout sa renmen an pou ou, cheri. Dakò, cheri. Sa pase? M pa konprann. Sa w fè la? M vin m al kote w, ou pa done m ban m yon dènye chans. Lèfini kounya Met pye w la ankò. Kòman m pa met pye m la ankò? Kisa w te konprann? Lemond antye nou konekte san danje non. Pwomo mizik ayisyen nou number one. Nou tout sou rezo sosyo san.